Kòman pou tradui yon dokiman nan nenpòt lang ou vle a. Nan videyo sa mwen pral montre w yon fason w ap kapab tradui yon dokiman. W ap kapab tradui yon papye nan kèlkeswa lang ou vle a. M ap mande w pou w gade videyo sa jiska lafen pou w kapab jere tèt ou. M ap mande w tou pou w ede m pataje videyo a pou plis moun kapab jwenn li. E si se pou premye fwa tou ou tonbe sou videyo sa, sou chanèl sa ou potko abòne, voye je w anba videyo a pou wè yon bouton ki make s'abonner oubyen subscribe, li ka make nan lòt lang tou, peze l, aktive ti klòch la, retire l nan pèsonalize mete l sou tout pou w kapab jwenn tout notifikasyon nou yo. Kòman pou w tradui nenpòt dokiman, kèlkeswa lang dokiman an ye a, kòman pou w tradui lang e dokiman sa avèk telefòn ki nan men w lan. Men kisa w ap fè pou w tradui yon dokiman, yon papye ke w genyen ki nan men w epi li nan yon lang ou vle tradui l. Se yon bagay ki trè fasil epi ki trè rapid. E mwen pral montre w yon teknik k ap pèmèt ou tradui dokiman sa. Men kisa w ap fè? Dokiman nan men m, m pral montre w dokiman. Premyèman, ou prale sou Google. Gade men Google la, w ap wè ti aparèy foto a ki sou bò dwat la anlè a, w ap teke dwèt ou sou li. Lè w fin teke dwèt ou sou li, epi l ap parèt konsa. Epi w ap gade yon kou anba la kote ki make Translate, w ap peze dwèt ou sou Translate, l ap parèt konsa. Lè w ap gade la, w ap wè se an espanyòl, dokiman an la, li an espanyòl. Epi ou menm ou vle translate li oubyen ou vle tradui li an fransè. Oubyen kapab an anglè tou, ou vle tradui l an fransè. Sa depan, e ou konnen. Li nan yon lang ou vle tradui l nan yon lòt lang. Premye sa ou dwe fè, w ap gade sou bò goch la, sa se lang dokiman an ye a, w ap mete lang nan la. W ap al chèche lang nan. Egzanp, si dokiman m nan pa espanyòl, se an fransè, se an anglè li ye, m ap peze kote sou bò goch la, kote k make Spanish lan, m teke dwèt mwen sou li. Kounye a la, m pral chèche lang dokiman an ye a. Ok. Lè m rive sou lang dokiman an ye a, m ap annik tape dwèt mwen sou li. Kòm dokiman m nan se an espanyòl li ye, m ap kite l toujou nan Spanish lan. Si an fransè m vle tradui l, m ap kite lòt bò a sou French lan. French lan, ki vle di fransè. Si m ta vle chanje French lan nan yon lòt lang tou, e nan yon lòt lang mwen vle tradui dokiman m nan, m ap annik peze French konsa, epi m al chèche lang mwen vle tradui dokiman m nan. Ok, bon, n ap kite l konsa. Paske mwen menm se an fransè m ap tradui dokiman m nan, e an espanyòl. N ap kite l konsa. Kounye a, n ap gad dokiman la ki an espanyòl. Rapid, li pral parèt an fransè. Ok. Nou pral fè l parèt an fransè. Ok. Gade byen. Ok. Èske nou wè la? Èske nou wè? Kounye a la, n ap gade kòman dokiman ki te an espanyòl la an fransè. Si w vle pran yon foto menm, ou vle fè foto a, avan sa tou, ou ka peze pati foto a la. Bon, nou peze pati sa la. Tchap, ou pran yon foto. Ok. Ou pran foto, ou wè foto a la, li an espanyòl. Epi, rapidman, ou wè l tradui an fransè. Ebyen, se konsa w ap kapab tradui kèlkeswa papye k nan men w lan, kèlkeswa dokiman k nan men w lan, ou pa konprann lang li ye a, ou vle tradui l nan lang ou konprann nan, ou vin avè l avèk telefòn ki nan men w lan, depi w gen entènèt, ou gen bon entènèt sou telefòn ou, e w ap kapab fè sa byen fasil, byen rapid. Mèsi avèk tout moun ki t ap swiv videyo sa. E pa bliye, mwen gen yon nouvo chanèl YouTube ki rele Techno 7 TV. Pase an foul al abòne avèk chanèl la e n ap jwenn anpil bèl videyo k ap itil nou. Babay tout moun, a la pwochèn, tchaw!